Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Yon ti bagay m te bezwen pataje avèk nou. Yon ti bagay ki trè senp. Men sa m te vle di nou. Ou chita la w ap plede plenyen, w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap di ke ou pa nan bon, ou nan mizè, se ke w ap soufri. Men èske ou janm poze tèt ou kesyon pou di ke ou se yon moun ki beni, Bondye fè w gras, li ba w lasante, li ba w souf, li ba w travay, ou gon kote pou dòmi. Malgre mizè ou pa, ou ka jwenn yon ti moso manje pou w manje. Ou chita la w ap plede plenyen, ou vin sanble yon moun ki pa kontante avèk sa Bondye fè pou ou. Èske w janm panse avèk lakay, pou jan timoun yo ap soufri, sa k pa ka manje, sa k ap dòmi nan lari, sa k ap soufri nan lopital kounye a la, sa k nan prizon, sa k ap priye Bondye ki kote pou yo jwenn yon ti bout manje pou yo manje the next day. Men Bondye fè w gras, li mete w nan peyi Ozetazini, w ap bwè dlo glase, w ap benyen anba douch, w ap fè tilititchi, w ap kondi bèl machin, epi w chita la w ap plenyen, w ap bay tèt ou pwoblèm. Ki vle di jan w ye la a ou pa bon. Jan w ye la a, jan w ap vire a la a, ou pa bon. Ki vle di la a, pa lefèt ke l fè w gras, li retire w nan peyi lakay, li mete w isit. Se pa tan ke lakay pa bon, men sitiyasyon an ti jan kritik. Omwen, ou ta gen yon ti apresyasyon. Ou chita la nan peyi blan an, fè paresez, fè tilititchi, ou pa vle fè anyen epi ou chita la w ap di w gen pwoblèm. Ou poko janm wè moun ki gen pwoblèm? Ou gen 2 men, ou gen 2 pye, ou ka travay, ou ka grate kò w si yon marengwen mòde w. Gen moun ki pa gen ni 2 pye, ni 2 ponyèt, se atò y ap di Bondye mèsi, paske yo vivan toujou. Yon sèl bagay m ap te ka di w, nan chita di w gen pwoblèm, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm, lè ke w pa gen pwoblèm vre, yon lè pwoblèm gen pou l pase pran w, ou p ap menm konn se pa pou l fè w fè, w ap konn sa k rele bon pwoblèm. Nou chita n ap plenyen pou ti bagay ki pa menm gen valè menm. Li lè li tan pou nou sispann plenyen paske Bondye beni w, li ba w gras, li ba w libète, li fè w pa nan prizon, li fè w pa malad, li ba w sante. Ou gen lajan pou w peye pou bagay sa yo. Gade machè monchè ret nan wòl ou tande. Di Bondye mèsi chak jou pou chak grenn bagay sa yo l ba ou paske gen moun aktyèlman la a ki ta byen renmen gen yo, yo pa ka jwenn li. Men ou menm li ba ou l pou anyen. Sispann plenyen nan tèt moun. Oh oh. Babay.